Polisye Okatè a pa konnen si Izo nan sou tèt yo la a. Men Izo sou tèt yo la a, men yo pa konn sa. Mesye Kenyan yo ki atè a pa konn sa k ap pase. Cha sa an pàn. Yo vin rale l, Izo gen kontwòl la e l ap ri nèg yo, l ap pase yo nan betiz. Misye ap kontwole polisye yo ki la a, pikòp la. Rameau Normil, èske w fè pran pati sa a non, voye l bay Rameau. M panse l ka wè l deja wi, men si l pa wè l tou, voye l ba li. Tande byen wi, cha sa an pàn, yo rale l. E lè nèg yo al rale cha a, y ap fè tantativ pou l deplase, se paske jisteman, se pa operasyon t ap mennen, pa t gen batay. Men si te gen batay, sa te ka rive te gen viktim nan kan Kenya yo. Èske w imajine nan ki nivo nèg yo ekspoze san yo pa menm rann yo kont? Yè nou sonje n t ap pale de imaj sa a, e m pral montre nou nan ki nivo peyi a ye. E gen de bagay kòmsi m t ap di, e lè m di yo, se jisteman bon sans mwen k ap gide m pou m di yo, pou nou eseye konprann. Gen yon piblikasyon m te fè, se apati de kèlke imaj ke m te resevwa pandan yè lapolis te desann nan la anba lavil ansanm avèk Kenyan yo, yo te al gade atè a. Pa t fòseman gen operasyon, men tou senpleman yo t al fè yon sòt de connaissance des lieux pou gade kòman zòn nan ye. Sepandan anba te gen kout bal k ap tire depi nan maten, sa te fè ke yo te tire kèk kout bal tou. Te gen echanj de tir. Imaj sa n ap gade sou ekran an pou moun ki sou YouTube ak Facebook, pou moun ki sou radyo m ap eksplike pou nou konprann. Imaj sa a s on imaj ki ap montre la puissance de chèf gang ki nan Vilaj de Dye a ki rele Izo a. Gon imaj ke m te montre n avanyè kote m t ap di nou misye ret anndan Vilaj de Dye, misye lanse dwòn ni kote l ap kontwole tout deplasman polisye yo sou Pòtay Leyogàn jiskaske misye kraze komisarya Pòtay la. Imaj sa ki la a, ou wè sa w ap gade la a, se dwòn chèf gang Izo ki sou tèt Palè Nasyonal. Èske n sonje m te pale n de sa? M t ap reflechi, m te di ke kòman pou yon chèf gang fè gen tout pouvwa sa nan yon peyi kote t gen otorite ladan l? Pou yon chèf gang gen posibilite pou l lanse dwòn ni sou tèt ki kote m di la a? Palè Nasyonal. Sa w ap gade la a, Nerline Valcourt, se sou dortoir la kote polisye yo ye menm anndan palè a, misye ap swiv tout, polisye yo la wè gen nèg k ap woule atè yo pa menm konn sa k ap pase menm. Ou imajine ke kriminèl sa ta gen yon dwòn ki gen posibilite l ka fè aksyon, sa di ki kantite dega misye te ka koze nan peyi a. Kòm dwòn misye a se imaj sèlman l pran, okey. Donk pandan misye rete nan Vilaj, misye ap opere dwòn li a ekip li e l ap kontwole anndan Palè Nasyonal. Depi lè sa, kè m kase. M di, nan tout peyi nòmal kote gen moun ladan l, kote gen chèf ladan l, gen dirijan ladan l, sa s on frekansite ki depase limit, dwòn sa pa t dwe egziste ankò. Sa pwouve ke peyi Dayiti se yon peyi ki san kontwòl. Yè, misye fè yon lòt enpètinans ki pi grav toujou. Men kisa Izo fè yè. Sa n ap gade la a, se pa lapolis. Se Izo k ap opere la a. Misye lanse dwòn ni, misye gen kontwòl tout ale vini k ap fèt yo nèt. Moun k ap mache. Kounye a ban m pale avèk otorite yo jan m te fè l yè a. Kòman w imajine pou yon chèf gang gen tout otorite sa nan peyi a? Kote Konatel? Kote gran konesè peyi sa bay nan zafè teknoloji? Eske tout nan gang oubyen yo dakò sipòte gang oubyen yo konfòtab nan sa gang ap fè yo? Kesyon m ap poze. Oubyen eske les grands connaisseurs de ce pays an zafè nan matyè teknolojik yo pa fè apèl ak yo paske gen sa tou. Gen sa tou wi, yo gen dwa pa fè apèl ak yo. Kòman w imajine ke 2 polisye ki an plèn operasyon epi gon chèf gang ki chita devan òdinatè l de lakay li l ap bwè kòb li epi l ap kontwole antre sòti polisye yo? Kòman fè dwòn sa operasyonèl toujou?